Bon, Kenneth Merten, menm jan ak klas politik ayisyèn nan, ou pa diferan. Paske les grandes puissances n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Se jounen jodi a ou wè ke nos politiciens n'ont jamais été des responsables. Se nou menm ki ankouraje koripsyon nan peyi a. Se nou menm ki chwazi prezidan, se nou menm ki chwazi nèg ki pou direktè jeneral polis nasyonal. Nou fè kòmsi Ayiti se t on eta dèzetazini damerik, men an menm tan, rasis nou an tèlman viseral anvè Ayiti, m pa konn kisa Ayisyen te fè nou ke nou fè l ap peye. Se nou menm ki kite solisyon sa la. Se nou menm ki fè kraze lame. Se nou menm ki vin avèk yon konstitisyon pou petwèl, nou di makout pa ladann pou 10 an. Nou ostrasize pwòp konsitwayen k ap viv nan pwòp peyi l. E se nou menm ki te bay moun Gérard Latortue. Se nou menm ki aktè de la politique haïtienne depi 1915. E se nou menm ankò, san Ayiti pa t gen anyen avè nou, ki te antre nan bank nou, nou pran tout lengo dò nou. Bato a rele USS Machias. Se depi 1915 nou gon menmiz sou Ayiti san Ayiti pa fè nou anyen. Nou se premye pèp dan listwa ki itilize aviyasyon pou bonbade de peyizan ki t ap pwoteste pou tè yo. Nou se premye pèp sou kontinan ameriken an ki fè de charnye ki touye moun, k antere yo tou vivan ann Ayiti. Kòm s on pakèt malpwòp ki istoryen ki p ap rakonte w sa k pase, men mwen konnen w pale kreyòl, mwen konprann ou konprann sa, sa vle di kolangyèt manman w Kenneth Merten. Se ou ki bay pil moun sa yo, se ou k ba nou pèp ayisyen an depotwa kaka sa yo. E se nou menm ankò ki fè gen ensekirite nan peyi a. Nou kapab jwenn dlo sou Mars. Nou kapab voye dè zond spasyal a nenpòt ki distans. Men nou enkapab pou nou detèmine moun k ap achte zam lakay nou. Tout zam k ap touye moun ann Ayiti soti Ozetazini Damerik. Men nou enkapab bay non moun ki kòmande zam yo, ki antre ak bato yo. Men kou s on nèg ki pa fè sa nou vle l fè ankò, nou debake, nou vin pran n. Menm jan n pran Guy Philippe, menm jan n pran Aristide an 2 fwa, e gade byen pou wè, tout sa Aristide fè, li gen prèv kont nou, nou pa janm ka enkilpe l. E lè nou t ap vin pran Guy Philippe, nou fè se pwòp Ayisyen parèy li. Malgre l se yon senatè eli, de kaka nou pa janm fè nan peyi nou, se ann Ayiti nou vin fè tout kaka. Malgre Guy Philippe se yon senatè eli qui vous avez rendu service, men sa nou fè, men kòman nou imilye l. Nou fè ke se yon jij kaka pou petwèl ki bay otorizasyon pou yo leve Guy Philippe. Se nou menm ki mechan. Paske si Ayisyen te konn sa yo vo, si Ayisyen te konn istwa dèzetazini damerik, m pa kwè gon moun ki t ap janm pèdi tan yo al pran liy pou al mande viza lakay nou. Tout lajan ke ofisyèl sa yo, jodi nou di ki iresponsab la, yo vòlè, se lakay nou yo ye. Nou pa janm fè anyen. Nou pa janm jele kont yo. Nou kite yo achte kay lakay nou Miami. Pitit Joseph Martelly achte gwo kay san l pa janm travay yon fwa nan vi l. Èske w janm ouvri djòl ou Kenneth Merten ou di se pa vre? Non. Se ou menm ki t al defann Martelly anndan palè a ou di l non l pa ameriken. Bon, ke l ameriken, ke l pa ameriken, sa pa gade m. Men ou toujou ap defann depotwa kaka. Jounen jodi a, tan w rive pou ale, kolangyèt manman w ale. E m sèten pral gon jenerasyon ayisyen k ap gen kouraj menm jan avè m pou yo di kolangyèt manman blan. Maten, midi, swa, yo rebise l ankò kolangyèt manman blan. Se pa Manno Chalmay ki t ap di kolangyèt manman blan epi l te gon viza kanadyen nan bounda l. Ayiti gen moun ladan l. E m ta swete w depòte tout kaka w yo. Epi pou gon moun ki vin gouvène peyi sa pou l fout gen lame. Paske yon peyi ki konki endepandans li pa lèzam, li pa ka ap viv san lame jounen jodi a. Se nou k met Ayiti nan eta sa a. Bann chawony. Gyèt manman w Kenneth Merten.